abite Pétion-Ville, Lwizyàn amerikèn. Mwen etidye otèlri e touris, men mwen estetisyèn tou. Bon, pou lenstan, se a Lanp lan mwen fè aktivite m, akoz ke m estetisyèn tou. Lakay mwen, jèn mennen moun pou mwen, m penyen, m fè ti kòb mwen. Gen pwoblèm kouran aktyèlman la. M jwenn limyè, m itilize l lakay mwen, e se si tout moun itilize l. E m gen 3 tip. M gen gwo an, m gen yon mwayèn epi m gen yon lanp, yon anpoul an vis yo. Men, lè m vann lòt moun, gen de moun ki jwenn kontraryete, ki konn di ke gen li pa bon. M di non, si tout fwa ou gade resi an, ou gen yon garanti 1 an, w ap pote l, yo ka ba w yon lòt. Pafwa m te konn itilize lanp, li pa t bon pou mwen. Si w gen timoun tou, balèn nan li danjere, li ka met dife nan kay la. Men si w gen lanp lan, amwens ke ou jèn, ou lekòl, w ap jwenn li pou etidye, w ap jwenn li pou fè tan dot choz. Pafwa, pa semèn, m konn depanse 250 goud. Pafwa l konn 500 goud tou. Pafwa l konn plis ke sa, pafwa l konn mwens ke sa. E nou tout, e pa nou tout nan kay la ki itilize lanp. Genyen se balèn. Mwen menm se lanp m itilize anndan chanm mwen. Depi lò, m pa itilize lanp ankò. M jis rechanje l, epi m kite l tout nwit lan. Paske m pè nwa anpil. M pè fè nwa. M te an sekirite akoz de lanp lan. Ti lanp m te konn gen an, bon m vin jwenn sa ki pi mye pou mwen. M santi m konfòtab. M kite l tout o kou de la nwi. Dayè m te toujou pè fè nwa depi tou piti e m grandi m toujou konsa sa nan mwen. Bon m pa ka retire sa e m kite lanp lan limen tout lannuit. Oken pwoblèm, m santi m byen. Men san lanp lan, depi yo pa mete l nan chaj pou mwen, m gen pwoblèm. E lòt lanp nan lòt chanm yo pou m al pran pou m mete. Sa m te ka di, m pèdi 2 vè lanp konsa akoz de ti nyès mwen an, ki se yon bebe 3 zan. Li konn antre nan chanm mwen an, li parèt sou kwafez la, li manyen l, li kraze vè lan. Se reyachte m oblije reyachte yon lòt ankò. Men kounya, akoz ke m vin genyen lanp lan, m pa jwenn enkonvenyan sa ankò. Kounya, depi lè li fin prezante m pwodui an, m pa itilize lanp ankò. Se sèlman lanp Ecotec lan. M jis rechanje l, li ban m tout nwit lan.